bonjou, bonswa, sa pral depan a ki lè e ki kote ou pral gade videyo sa. Se toujou yon reyèl plezi pou n enfòme w. Videyo jodi a, se yon videyo kote m pral montre w kòman pou ka gade a konbyen pousan dosye w la ye nan USCIS. Li vrèman enpòtan, gen anpil moun ki pa konnen kòman pou yo fè sa. So, gen moun ki Etazini, ki se yo menm ki anchaje pou yo fè, ki pou fè aplikasyon yo pou moun yo, gen moun ki Ayiti, nan nenpòt lòt peyi. Men sa pral depan moun nan pa konnen kòman pou l fè sa. Men moun nan ki Etazini an tou dèfwa li pa gen ase tan detanzantan pou l ap tcheke pou ou. Men si ou menm tou ou konnen kòman pou fè sa, dèfwa li p ap nesesè pou w ap rele moun nan pou l ap tcheke pou ou. Se pou rezon sa mwen jije l nesesè mwen fè videyo sa pou m ka montre nou kòman pou n fè sa. Gen anpil moun tou ki chwazi telechaje aplikasyon pou yo mete sou telefòn yo. Mwen menm, m pa konseye nou fè sa. Mwen konseye nou gade videyo sa, ale sou sit ofisyèl USCIS la. Paske se li menm ki fyab. Nou deja konnen kòman aplikasyon yo ye, yo pa fyab a 100%. Men m konseye nou fè sa. L ap bon pou nou. Ok, avan m montre w kòman pou gade a konbyen pousantaj dosye w ye nan USCIS, m ap mande w si se premye fwa ou rive sou chanèl sa, m ap di w byenveni ou lakay ou. Avan w kite videyo sa, m mande w abòne avèk chanèl la, like, kite yon ti kòmantè pou nou, envite de twa zanmi w vin abòne avèk chanèl Wood Black B a. E konsa, ou ka ede nou grandi fanmi nan. E ou menm tou, ou menm ki Etazini, ou gen ti zanmi w, ti kouzin ou, ti sè w, ti frè w ki Ayiti, pataje videyo sa avè l. Li p ap bezwen detanzantan pou l ap rele w, pou l di w, tonton, frè, kouzen, gade kòman dosye m lan ye pou mwen nan USCIS. Ok, n ap pati tou dwat nan videyo a. Ou prale sou Google. N ap rive sou Google, nou n ap tape USCIS. Ok. Ok. W ap klike sou premye a. W ap klike sou premye a. Kote the process for Cuban, Haitian, Nicaragua. Tout sa, w ap klike sou li. Ok, la nou rive, yo di, an official website of the United States government. Se sit ofisyèl gouvènman Etazini. Se sa yo di la. Kounye a, kisa nou gen pou n fè? N ap desann. Process for Cuban, Haitian, Nicaraguan and Venezuelan. Sa se process, nou deja konn sa deja, se pa pou sa, se pa pou sa. Nou fè videyo sa, n ap desann, n ap desann. Kote nou wè manage your case. Kote yo di manage your case la, se la nou pral tcheke ke estati nou. Kote yo di check your case status, se la n ap tcheke, n ap klike sou li. Ok, ok, la y ap di konsa case status. Ok, la, n ap antre, n ap antre, paske m deja genyen, m ap kole l. M deja genyen, èske se sa? Èske? Ok, n ap antre receipt number a, m deja genyen l kopye sou telefòn nan. M ap, ok, mwen pral fè check case status. Pandan nou lanse l. Ok, la yo di, caso, case status, caso aprobado. Yo di ke yo apwouve case moun sa, yo apwouve l. Yo apwouve l sa. Men, yo apwouve l. Depi ou rive la, si yo te voye, si yo te gentan voye, yo te gentan voye kat travay la pou ou, yo t ap di w konsa, yo voye l. Yo t ap ba w yon tracking number pou wè si l pa ko rive oubyen kote l ye. Ou te ka gade sa online tou pou gade ki lè l ap, a ki lè y ap delivre l pou ou. Li vrèman fasil, li vrèman fasil. Sa di moun sa a, li deja, yo deja apwouve l depi 12 me, yo deja apwouve l, men yo poko voye kat travay li pou li. Nou pa ko voye kat travay li pou li. E pou nou, nou gen yon videyo nou pral fè tou, nou pral montre w kòman tou. Si, paske depi ke yo apwouve w, m ta di, omwen nan 8 jou, nan 8 jou oubyen 14 jou pou pi plis. Ok, ban mete l yon mwa. Ban mete l yon mwa. Si toutfwa yo pa ta voye kat travay la pou ou, nou pral fè yon videyo kote n ap montre w kòman pou debloke kat travay la, pou fè demann, pou fè yon request pou di ou pa jwenn kat travay la, pou yo voye l pou ou. Nou pral montre w kòman pou fè sa nan yon pwochèn videyo. Se pou rezon sa, m ap di w fò w toujou abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon pou lè n lage videyo pou se premye moun ki wè videyo n yo. Pou rezon sa, pou pa pèdi okenn videyo nou gen pou n lage sou chanèl la. So, nou pral fè videyo sa pou pwochèn videyo a, se videyo sa l ap ye, kòman pou si ou pa jwenn kat travay ou nan lè yo, paske yon mwa, yo pa ta dwe fè yon mwa pou yo pa voye l pou ou, ban mete yon mwa, yo pa ta dwe fè yon mwa, men se 8 jou pa ta dwe pran. E 8 jou, sa ka rive, li pran yon mwa. Konsa tou gen moun tou, yo konn voye l malgre tout sa yo fè, yo konn voye l tou espire pou moun yo. Sa vle di, men ou pa ka fè anyen, ni ou menm, ni mwen menm, nou pa ka fè anyen ak sa. So, ou pa gen anyen ou ka fè ak sa, kit yo voye l espire, kit yo voye l e 5 mwa ou gen pou al travay sou li, ou pa gen anyen ou ka fè ak sa. E poutèt sa, nou pral fè yon lòt videyo pou nou montre kòman pou ka debloke kat travay ou, paske isit anpil kote, depi ou pa gen kat travay, ou p ap ka travay. Ou p ap ka travay, so, si yo apwouve case ou, si yo apwouve case ou, so, yo ta sipoze voye l pou ou. Fè demann, men pa rete kwè yo voye l, yo apwouve w epi ou rete w ap tann yo. Depi yon mwa pase yo pa voye l pou ou, ou dwe fè request la. E jan n di l deja, nan pwochèn videyo a, nou pral montre w kòman pou fè request la. Mwen di w mèsi, mèsi paske ou te pran swen pou te gade videyo sa pou mwen depi kòmansman jiska lafen. Se toujou reyèl plezi pou enfòme w, paske devwa nou se pou n enfòme w de sa w pa konnen. Men ou menm tou, gon sèl bagay pou fè, se ankouraje nou. Kòman w ka ankouraje nou? Se abòne avèk chanèl nou an, like li, fè yon kòmantè, pataje, pa ezite pataje tout videyo yo avèk yon pwòch ou. Se konsa ou ka ede nou, w ap ka ede nou nan travay n ap fè a, paske nou la pou n travay pou ou, pou n enfòme ou de sa ou pa konnen. Men ou menm tou, devwa w se pou ankouraje nou nan sa n ap fè a. Se toujou yon reyèl plezi pou m ansanm avè nou, pou m pote videyo pou nou. Mwen di w mèsi ankò paske w te pran swen pou te gade videyo sa a. Mwen lage w la. Tchaw! A la pwochèn pou yon lòt videyo.